Bonjour, bonsoir mes amours, sa pral depan de lè w ap gade videyo mwen an. E mwen espere ke ou gade tout videyo a, ke ou p ap regrèt. Avan ke menm mwen kòmanse, m ap di w mèsi paske ou abòne e ou share e ou kite yon kòmantè anba videyo a. Ok, avan m kòmanse, m ap di nou ke aktyèlman la, m ap fè yon ti manje pou bebe mwen yo ki se bebe fi avèk bebe gason. Ok, whatever kesyon nou ta vle poze mwen, nou mèt kite mesaj la anba videyo a nan kòmantè la, ok? Yes. Mwen espere w ap kite yon bon kòmantè pou mwen e m ap kontan e m ap fè w repons, ok? Yeah. Aktyèlman la, m ap koupe tomat, patat avèk brekoli, avèk yon ti sèl sèlman. Mwen pa mete bè, mwen pa mete lwil, mwen pa mete Maggi, ok? Yep. Mwen pa renmen pale anpil nan recording yo, but n ap konprann mwen paske m pa tèlman renmen pale anpil anpil. Mwen se yon moun, lè m kòmanse pale anpil, li fè m bouke. Ok, guys? N ap swiv tout ti videyo a, n ap wè tout sa ke mwen fè pou mwen kapab bay timoun mwen yo manje. Ok? Epi n ap swiv ansanm avèk mwen, mwen mete yon ti diri ladan l, jis pou li kapab kenbe yo pandan 3 zè de tan, paske yo gen bon apeti, m panse sa yo gen, oh, yo gen yon bon apeti. Yeah. M pa di yo manje anpil non, mwen menm m pa renmen di moun sa, m pa renmen di moun sa, alevwa pou pitit mwen m ta di l sa. Ok, guys. Ok. N ap swiv, nou wè mwen te mete bibon an devan li, epi li te fè de pa, epi li te arive pran li, ok. That's it. Ok, n ap swiv toujou, n ap swiv. N ap swiv, guys. Tèt mwen gentan ap fè m mal la paske m ap pale, epi, e tandis ke m pa wè avèk kiyès m ap pale a. Men m espere nan ou va konprann, ok? N ap konprann mwen, n ap konprann mwen. Yes, kite yon kòmantè, di m, èske nou renmen jan m pale a? Èske nou renmen, kisa nou ta renmen m fè? Kite yon kòmantè, egzakteman. Mwen vle pou nou kite yon kòmantè. Si nou pa kite kòmantè, oh, gen dwa sans mwen pa ale avèk sans nou, epi, konprann? Yeah, se konsa. Se konsa, wi. Aktyèlman la, m ap mete manje a ki gentan bouyi deja nan blendè a pou li kapab blende. Paske depi timoun nan nan 6, 7, 8, 9 mwa, li poko genyen tout dan nan bouch li. Ou pa sipoze ba l manje a menm jan avèk yon granmoun ki genyen 50 an. Non, 50 an moun yo ki konn pa gen dan. I don't know. Ok. 40 an, 30 an, non. Depi timoun nan gen 6 mwa, ou kòmanse ba l manje, pa janm ba l manje kòmsi ki pa likid. Ou sipoze bay timoun nan manje ki likid. Kèlkeswa sa ou ta vle bay timoun nan, depi l likid, depi l ka manje, ou ka ba li l, ok? Yep. Aktyèlman la, m panse ke mwen fini. Mwen mete li nan bòl plastik, epi mwen pral fè de pla pou yo, jis pou yo kapab manje, epi n ap tou wè kòman mwen pral ba yo manje. Rezon ki fè mwen pa mete yo chita nan chèz pou m ba yo manje, se paske, like, m wè li yon ti jan nwizib pou mwen, epi bay timoun nan manje sou chèz la kounye a la, tiske li poko gen 1 an, ya li yon ti jan difisil pou mwen. Yeah. Mwen oblije mete li sou mwen, jis pou m kapab ba li manje a byen rapid, ok? Epi li renmen sa tou, se ouvri bouch, vale manje. Yes, mwen renmen sa tou, li manje, kè l kontan, epi, manje a te trè bon tou. Se konsa, de suite en suite, epi mwen te pran ti gason mwen an tou, epi mwen t ap fè yon ti jwe ansanm avèk li, mwen te ba li manje tou. Ok. Yep, n ap swiv toujou ansanm avèk mwen. Toujou kite yon kòmantè anba videyo a epi ba li yon like and si ou gen yon zanmi oubyen yon fanmi ou pou share li. Epi mwen t al benyen timoun nan epi mwen menm antre ansanm avèk li epi de suite en suite yo t ap jwe. Ok. T ap jwe, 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 jwe. Yes, ti gason. Li renmen jwe. Oh, pitit fi mwen an, li renmen jwe. Ok, bye. See you nan lòt videyo. Bye bye.